Hola mes amours, se zanmi nou Mikou. Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. E m avan menm kòmanse videyo a, m ap pran le swen pou m remèsye ou menm, ou menm ki te pran le swen, ki t al abòne, kòmante, like. Gras a sipò, channel la ap grandi. Mwen vrèman apresye sa paske nou trè, trè, trè kolabore. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Ou menm ki poko abòne, m espere videyo sa, se li menm ki pral pèmèt ou vin fè pati fanmi Mitchell la. Nou pap regrèt. Ok mes amours, san tade m ap rantre nan videyo a dirèkteman. Kisa videyo a di? Mwen vle pale de fi ak gason. Men prensipal rezon videyo a, se ke mwen vle di nou kèk bagay alò fi plis bezwen kay yon gason. 100% verite. Ok. Premye bagay fi bezwen kay yon gason, se lajan. Lajan. Dezyèm bagay, se lanmou. Ok. Sa ka rive, ou renmen moun nan, ou gen yon nonb de tan ansanm avèk moun nan, oubyen nou kòmanse yon relasyon depi nou timoun, ok, nou bat, nou bat, nou bat, nou bat, nou fè de pwogrè ansanm. La, relasyon an still toujou rete soude. Ok, sa vle di relasyon sa, e lajan pa ka kraze relasyon sa. Pa gen lajan pa ka kraze relasyon an. Men relasyon de nos jours, e mwen garanti w, relasyon kounya yo, depi moun nan pa gen kòb, li pa gen yon bagay l ap rantre kòb, pa gen yon fi ki pral antre tèt li. Menm lè fi a dans l'impossibilité oubyen fi a bezwen yon moun nan vi l, paske gen fi a ki ta souvan, ki souvan kòmsi ta renmen gen yon moun nan vi l, e nenpòt jan, pou jan l ta renmen soti nan relasyon li a oubyen nan kòman l ap viv la, fòk se yon moun pou l genyen. Men m p ap ba w manti, men fi a p ap aksepte pou l ap soufri yon kote oubyen pou l pase yon tan pou kont li, l ap soufri, se li menm k ap bat dlo l pou l fè bè, epi lè l vin jwenn moun nan pou l konnen moun nan pa gen kòb, oubyen moun nan pa gen yon travay, moun nan pa gen yon biznis l ap antre kòb, pou l al antre anba moun sa. M garanti w se manti. Paske m pa vle n al konprann lè m di lajan mal. M pa vle n al konprann paske nou konnen se lajan ki tout bagay. Se kòb ki tout bagay. Dayè fòk moun nan peye bil li, fòk moun nan jere fanmi l, e fòk moun nan jere tèt li. Kidonk, pa gen yon moun k ap aksepte antre nan yon relasyon ki pa gen kòb, ki pa gen avantaj ladan l. Sa se klè. E m ap pale de lanmou. Lanmou, wi lanmou. Wi, tout moun renmen moun. Mwen menm mwen gen yon moun nan vi m ke m renmen. Chak moun k ap gade videyo a la gen yon moun nan vi l ke yo renmen. Men nòmalman, kisa nou bezwen nan lanmou an? Nou bezwen lanmou an genyen fidelite, sans de responsabilite, paske souvan konn ansanm avèk moun nan, e moun nan koz ou soti w al fè yon betiz, rezon moun nan pa gen okenn atansyon l ba ou nan relasyon an, moun nan pa kè de ou menm, e oubyen tou moun nan kòmsi li renmen w, li renmen w, sèt nou renmen, men kòmsi moun nan pa gen pyès tan pou ou. Ya pafwa ou konn bezwen moun nan pou fè yon ti pale oubyen pou fè yon ti tan pou n ap dyaloge, ou pa jwenn sa. E moun nan, le pli souvan tou, moun ou ansanm avèk li a, li gen yon moun ke li byen avèk li, li ba l plis tan ke ou menm, li ba l plis atansyon ke ou menm ki nan relasyon an. Kidonk, relasyon sa pa ka gen fidelite. Pa gen moun k ap aksepte rete soufri nan yon relasyon ke ou pa jwenn tandrès ladan l, ou pa jwenn atansyon ladan l, pa gen moun k ap chwazi soufri nan yon relasyon konsa. Ou ka imajine w yon relasyon ke pa gen kòb, ou pa jwenn atansyon, di m kòman w ap fè rete, ou p ap rete. Lè sa se pa bon non, fi pa bon. E pou m kontinye, mwen pale de sansibilite a. Ya, ou sipoze gen moun nan, lè w gen moun nan, ou sipoze sansib pou li. Ou sipoze sansib pou moun nan. Fi renmen sa, fi renmen lè nèg li kè de li menm. Ya, fòk ou kè de moun nan, fòk ou kè de moun nan, paske ya pafwa, moun, madanm ou konn kouche kote w la la, ou rale telefòn ou rele yon zanmi. Alo, kòman w ye, kòman w pase nwit lan? Ou te di w pa byen, kòman w santi w? Pandansetan, madanm ou fè nwit lan, l pa dòmi non. Ou p ap leve pou bouyi yon ti te pou li, ou p ap leve pou pran swen l, pou ta bat yon pen pou li non. Ou gentan rale telefòn ou rele yon lòt moun, w ap bay moun sa atansyon ke madanm ou ki fè tout bezwen w. di a, fòk gen sansibilite a. Sa li vrèman enpòtan. Li vrèman, vrèman enpòtan. Fòk ou toujou la pou moun nan, fòk ou la pou li, menm lè w pa gen pou ba li, ou pa gen gwo pou ba li, fòk ou toujou la pou moun nan, paske fi renmen lè gason ap chouchoute yo, fi renmen lè gason pou trete yo tankou ti rèn, fi renmen sa. E si w vle relasyon w soude, ou vle relasyon an mache nòmal, menm lè ta gen ti fay kòb nan relasyon an, ou sipoze la pou mennaj ou. Ou sipoze la pou mennaj ou, pou madanm ou. Ou sipoze bò kote l, ou sipoze toujou ap ba l atansyon, fè ti blag avè l, jwe avè l, remonte moral li. Se sa yo k ap kenbe relasyon an. Fi renmen gason ki pwòp tou. Menm jan nou menm n ap chache fanm ki pwòp la, fi renmen gason ki pwòp. E m pa vle deranje pèsonn nan videyo a. Fi renmen gason ki pwòp. E mwen menm pèsonèlman, m renmen nèg ki byen konpòte l, ki byen konpòte l, ki mete rad li sou li nòmal. M pa renmen nèg k ap mete pantalon sou jenou. Mari pa m li menm, li pa sipoze ap mache pou moun ap wè boksè sou li. M pa renmen stil, jan de stil sa yo, paske e pafwa moun nan te mèt wè w li pa menm konnen w menm, se sou konpòteman w li pral jije w. A, mwen mari entèl la, a, pa t gen anyen k pi serye pase sa, paske nou menm Ayisyen nou kwè nan sa, nou kwè nan kritik. Pa t gen anyen k pi serye pase sa non. Moun nan pantalon l sou jenou, yon jèn gason ap mache, w ap gade tout boksè nan dèyè moun nan. Mwen m pa renmen jan de konpòteman sa. Depi sou lè l gentan wè se nèg sesi, nèg sela. Li gentan ba moun nan tout ka. Pandansetan moun sa pa youn nan sa w ap di yo non, men si w te konpòte w byen. Byen ke menm lè w met ti vès sou ou, met ti bagay nòmal sou ou, y ap di nèg sa, e se yon blofè wi. Wè l toujou gen vès. Sa vle di nou gentan konnen. Pito yo di w se yon blofè oubyen yo di w se yon gangstè, oubyen yo di w se yon vòlè. Pito yo bay vizaj blofè a pito. Pito ou sipoze konpòte w byen. Depi w byen konpòte w, ou ka antre nenpòt kote. Ou sipoze konpòte w byen. Ok. Mezanmi, pou m rive e pou m fini. M ap rive nan manman pawòl la. Kisa l ye? Jan ou menm w ap chèche yon fanm ki konn bouje, ki konn fè alsiyis, ki konn fè. Se konsa tou, fanm nan ap chèche yon nèg ki konn fè l byen. Yon nèg ki ka fè l santi l nan setyèm syèl. Yon nèg, lè nèg la soti l pa la. Lè nèg sa pase yon jounen deyò, ki pou mete fi sa atriste. Bò kote moun sa pou ta ye. Ya! Lè w konn sa k rele fè l la, m pa bezwen di fè kisa. Lè w byen, byen, byen ka jere madanm ou, ou ka jere relasyon w. Madanm ou pa santi l ka pase yon segonn san ou. Fòk li wè l ta toujou bò kote w. Menm lè se te long distans nou t ap viv relasyon an, sa vle di w toujou bay moun sa anvi tande w, anvi pale avè w, anvi gen nouvèl ou. Men, ya pafwa, ou konn ap viv yon relasyon long distans pou m montre w. Byen ke se pa de long distans la n ap pale, e m ap pale w de relasyon. E lè w poko tande moun sa, se ti mesaj li te voye yo epi w ap repase yo. W ap tande vwa l, w ap souri. Waw, sa bèl. Wi, lanmou bèl. Wi, lajan bon. Lajan bon, lanmou bèl. Men, fòk relasyon an gen tout sa yo pou relasyon an rete solid e soude. M p ap rete anpil. Se te zanmi w Mitchell. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw. Pa bliye, pa bliye, envite zanmi w, fanmi w vin fè pati fanmi Mitchell la. Nou p ap regrèt. Dakò, mezanmi? Ok. M ap tou reponn yon kesyon nan videyo sa avan m ale. Mwen te gen yon moun ki te mande m kot mari m. Ou te mande m kot mari m, ou vle konn kot mari m ye? M p ap ka reponn ou jodi a. M ap fè yon videyo espesyal pou sa, pou m pale de mwen, de vi m, de tout, tout et de tout. Dakò? Tchaw, tchaw.